zanmi Mado Ti Koze Peyi an Detay. N ap salye tout zanmi Mado Ti Koze Peyi an Detay. Abòne, pataje avèk chanèl Mado Ti Koze Peyi an Detay pou plis moun ka wè videyo nou. Enfòmasyon, enfòmasyon, Etazini apwouve 62 milya dola èd pou peyi Ikrèn pou kapab kontinye gè a anfas peyi Lawousi sou tèritwa peyi Ikrèn nan. Selon enfòmasyon ke nou genyen, kote Vladimir Putin reyaji, ki se prezidan peyi Lawousi a, reyaji kote l deklare ke 60 milya dola èd sa pap chanje anyen nan gè a, nan batay la, akoz ke yo menm yo trè pwisan sou teren an, kote ke yo pa pè batay la, yo kapab, yo gen fòs, yo gen kouraj, e yo posede dè zam e ki kapab kontinye gè a, e yo gen sifizamman de kantite zam ke yo bezwen pou kapab kontinye gè a, e ki pou yo kapab kontinye pran tèritwa tou nan peyi Ikrèn. Ebyen ke selon enfòmasyon ke nou genyen, kote ke peyi Lawousi vrèman ap pwogrese nan peyi Ikrèn, kote yo kontinye ap pran tèritwa, y ap pran anpil tè, anpil vil nan peyi Ikrèn, kote yo deja anekse plizyè vil e fè referandòm, e tout vil sa yo deja pèdi daprè mwen menm, e selon peyi Lawousi tou, tout vil sa yo deja pèdi paske yo deja anekse yo pou e yo deja nan konstitisyon peyi Lawousi a. Ebyen ke peyi Ikrèn kite peyi Etazini, Lafrans, Almay, Almay Nazi, Angletè, e avèk de lòt peyi toujou kite Ikrèn kite yo mete yo mete devan pou l kapab goumen avèk dezyèm pisans, dezyèm pisans militè mond lan, ki se peyi Lawousi, dezyèm pisans militè mond lan, premye pisans nikleyè mond lan e yonn nan pi gran pisans ekonomik mond lan ankò. E Ikrèn ki pa menm prèt pou ta 50èm peyi ki fè ki gen pi gwo lame nan mond lan. Imajine w, Ikrèn pa fè pati, pa menm 50èm peyi ki gen pi gwo lame nan mond lan. Pou kapab, pou Ikrèn ap goumen avèk yon lame ki dezyèm pisans nan mond lan e premye pisans nikleyè, dezyèm pisans militè. Imajine w kisa sa vle di, ou menm, Ikrèn ki pa yon pisans, ki pa yon gran pisans militè. Ebyen ke nou gen enfòmasyon ke nou pote pou nou, kote Lawousi reyaji aprè 62 milya dola èd ke yo apwouve pou Ikrèn nan Kongrè ameriken an ki te yè samdi a, ebyen sa fè sa leve kolè Vladimir Putin, kote aprè depi lè 62 milya dola sa fin apwouve e lame a pase an ofansiv kote yo an kòlè. Tout videyo n ap gade la se videyo batay la kote ke Lawousi ap mache sou peyi Ikrèn, kote anpil gason ap tonbe, kote anpil cha ap eksploze, kote gen dwòn anlè, kote avyon ap vole. Oh! E pa ti gè ki genyen la. Kote sòlda yo ap reyini, kote y ap bay lòd pou yo avanse sou lame ikrenyèn nan. Enben, enfòmasyon ke nou genyen soti yè dimanch pou rive jodi lendi ki se jodi lendi ki se 22 avril la, yo deja rekipere, yo deja pran 2 koloni andan peyi Ikrèn. Y ap avanse pou yo pran yon vil ki vrèman enpòtan pou yo andan peyi Ikrèn. Enben, kote ke Ikrèn pa ka kanpe anfas peyi Lawousi a, ki se yon grand pisans e ki gen ase zam pou goumen pandan plizyè ane. Ikrèn se yon ti peyi, daprè anpil peyi nan mond lan, Ikrèn se yon ti peyi devan Lawousi, epi tou se ba y ap ba Ikrèn zam, e kado y ap fè l kado, e vann y ap vann li. Ikrèn pa gen distri militè k ap pwodui zam, e si gen yon distri militè k ap pwodui zam, e ti bagay dè manman. E Lawousi ki se yon grann pisans k ap pwodui anpil kantite zam pa mwa e ki miltipliye kantite moun ki t ap travay nan izin distri militè yo. Kote ke gen 3 fwa pli ke moun ki t ap travay ki ogmante nan moun k ap pwodui zam nan peyi Ikrèn. Enben, enfòmasyon, enfòmasyon. Gè sa gen tout chans pou mennen twazyèm gè mondyal pou mond lan kapab fini. Lè nou imajine zam nikleyè Etazini te itilize an Japon lè dezyèm gè mondyal la, Hiroshima, Nagasaki, kote ke zam Lawousi posede 15 fwa pli pwisan ke ti zam sa yo ki te detwi kòm de vil nan peyi Japon. E Lawousi anonse ke depi enterè yo menase, y ap itilize zam nikleyè, ki se yon gwo danje pou mond lan jodi a, kote gen plizyè peyi ki posede de zam atomik, ki se zam nikleyè. Lè w vin jwenn kantite peyi ki posede de zam nikleyè nan mond lan, si l ta gen yon twazyèm gè mondyal, kote ke mond sa p ap egziste ankò. Lè w jwenn Kore di Nò, Lafrans, Almay, Itali ki posede zam nikleyè, lè w jwenn Peyiba ki posede zam nikleyè, lè w jwenn Lachin ki se alye Lawousi, Kore di Nò ki se alye Lawousi, ou jwenn Iran ki se alye Lawousi, ki vle di si ta gen yon twazyèm gè mondyal, ou gentan wè ki kantite dega k ap fèt nan mond lan. Si Kore di Nò ap pran pou Lawousi, Almay pou Etazini ki se alye Etazini, kote ke Etazini posede plizyè mil ojiv nikleyè ki se 4000 epik, e Lawousi posede 5000 epik ki se premye pwisans nikleyè mond lan. E mwen kwè ke m ap pote plis enfòmasyon pou nou nan lòt videyo ki gen pou vini yo. E sa k fè m ap mande nou abòne, pataje, pou nou pote pi bon enfòmasyon pou ou, pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. E tout videyo sa yo, n ap jwenn bon enfòmasyon sou yo. Epi tou, sa n ap gade la, se gè a k ap frape. Nou gen pou nou pote pi gwo koze pou nou. Nou pa bay nouvèl, nou pote reyalite a pou nou. Nou pote videyo pou nou kote sa ap pase a. Nou pa vini pou n ap bay pawòl nan bouch sèlman. Nou pote aksyon, n ap gade tout aksyon yo k ap fèt, epi n ap pale w tout sa k genyen sou chan batay la. Ebyen, n ap mande tout zanmi nou yo ki se Mado Ti Koze Peyi a an detay, abòne, pataje, pa neglije fè sa pou nou avanse avèk chanèl YouTube la, pou nou kapab rive 1000 abòne, like, kite yon kòmantè anba videyo a, ekri yon kòmantè, epi ekri yon kòmantè anba videyo a pou di kisa ou pa renmen ke nou di, tout sa k pa fò byen. Epi n ap ranje sa nan yon lòt videyo pou nou, n ap eskize nou tou si n ta di yon bagay ki pa pote w byen nan videyo a. Zanmi m yo, n a di m, daprè nou menm kisa nou konprann de gè a e kisa k ap genyen, bò ki kote w kanpe ak ki kote w pa kanpe. Mwen menm, m a di nou kisa k genyen. Vrèman, Lawousi ap mache sou peyi Ikrèn, vrèman, vrèman, vrèman grav pou peyi Ikrèn. Abòne, pataje.